Kè m te brize, ankò m te di m p ap renmen. M repouse tout kè ki te ban mwen men m tèlman mefyan, sa te fè m parano. Vi m te yon fado. Sibitman nan vi m ou rantre, m pa ka konprann sa k ap pase. Tout dout mwen yo disipe, flanm lanmou m rekòmanse monte. M vin pa alèz yon jou si w pa ekri m. M ap mande sa w t ap tann pou antre nan vi m. Ou ban mwen sa m t ap chèche a balèn. Ou fè m santi m wa m pral trete w kon rèn. Kè mwen pa ba ou a mwatye. Lanmou m pou ou p ap abreje. Mwen vle ou nan vi m pou letènite. Yeah. De ou mwen obsede. Ou se tout sa mwen vle. Ou fè kè m bat. Bebe, ou fè kè m bat. De ou mwen obsede. Ou se tout sa mwen vle. Ou fè kè m bat. Bebe, ou fè kè m bat. Ou se prezan m vle w fiti m sa m pa negosye. Genyen w nan vi m s on istwa m p ap fin rakonte. Pou jan m renmen Sley, humm, ou kwè m pa ta jwenn li nan zòn li te ye a? Humm, m al mande enfòmasyon pou m wè. Yo, kot Kepi a menm? Epa w tounen san Kepi menm? Ou konnen, kite sou liy nan la. Ah, yeah. Kot minit lan menm? Ou jwenn minit lan? Ya, m jwenn minit lan. Jan m di w la, wè patnè a. Ah. M rive sou 2 patnè, men gen youn ki omwen, gen youn ki lèd nèt. M gentan wè kiyès monchè. Ah, misye, m gentan wè kiyès, m gentan wè kiyès papa. M gentan wè kiyès. Depi lè m ap vini an, m gentan wè m di, oh, e misye pou l ye. Ah, monchè, bon m te di w monchè. Yeah, ba nou di sa, kout bay lòt ekip nou an, li la wi. Anndan, wi, li te anndan. Mwen pa t pase pou nou. Non, talè m pral jere tèt mwen menm. Ay! Valiz mwen poze la. Ay, gad yon fatig. E maten m deyò. Mwen pral oblije al pran liv m al etidye. Kilè lekòl ap fini? Ok. Imajine w a kiyès m sot kwaze la menm. Kiyès li la menm? A yon senti mennaj mwen menm. Ketia! Kouzin cheri! Bon pitit, kòman w ye la? Anfòm, kè m kontan. Sa gen kè kontan konsa? Sa fè kèk tan m pa wè l. Bon, bon chans pou mwen, m sot kwaze a manzè pandan m ap vini la papa. An bon bon monchè. Yo, manzè ap mande sa k fè l pa t janm wè m bagay sa yo. M wont men nou konnen menn, e nan lari a m te ye. M jis pa t bezwen manzè gen kontwòl mwen. Ou konprann? Kouzin cheri, devine a kiyès m sot kwaze la? Ale voukou. Pa di m se Kelly? Wi Kelly, pandan m sot kay zanmi m nan, e m kwaze a Kelly sou wout mwen. Kè m kontan. Talè, se pa nèg ki fè 3 4 mwa w pa janm tande l lan? Wi, m kwaze avè l kouzin. Ou gen kè? Wi, li renmen m e m renmen l tou. E li k fè kè w kontan konsa? Wi, li k fè kè m kontan konsa. Oh la la kouzin cheri, m pa dakò. Ah kouzin, m renmen l, li. li renmen m tou. M pa wè pwoblèm nan sa mwen menm. Kè m kontan. Èske nou wè si l te renmen w, ou t ap toujou tande l. Menm lè ke kòmsi l te gen aktivite l t ap fè, li te sipoze tande w. E si l te aletranje, l t ap pi mal. Fò pa fè sa. Li esplike m sa k fè m pa t tande l la wi. Fò w konn lè yon nèg renmen w li pa renmen w vre kouzin. Sa k di w l pa renmen m? Paske li fè twòp tan li pa janm tande w. Men telefòn li te pèdi. Poukisa w pran pou li konsa? Oh bon e sa l di m kouzin mwen kè m kontan m pa vle kè m fache la m kontan wè nèg mwen nèg mwen renmen m e m renmen l tou. Ou pa manke pa renmen nèg sa papa. E alò? Oh oh! Mwen k te ou m pa t ap fè chwa sa non m t ap kite l ale nèt. Sa k fè sa? Paske lè nèg la renmen w, l ap toujou rele w chak è, chak segonn. Telefòn li te pèdi, se sa k fè sa. M ap pale a manzè men pandan m rankontre avè l la m ap pale avè l m pa ka gade l nan zye men l ap mande sa k fè l pa t janm tande m bay m pa janm rele l se vre men m pa janm rele l m pa janm kè e m konn lakay li sa k pi dwòl la m konn lakay li m pa janm ale m pa janm men eta m te ye a men m pa t ap kapab men e sa k fè m te oblije fè. M konprann ou wi baz. Gen nan kèk eta ke w ye baz. Ou pap ka kite moun gen kontwòl ou menm non baz. Wi men, m te oblije pa kite manzè gen kontwòl mwen men malgre l kwaze avè m m pa ka gade l nan zye gen de pa gen de kesyon l ap poze m tou difisil pou m reponn li se tout bagay sa yo menm ki fè sa menm. E pou e sa k fè sa menm m pap janm bouke remèsye w menm pou sa w fè pou mwen an menm. Pa gen pwoblèm monchè. Se menm kèt menm. M wè manzè an palan de sa m wè manzè vin pi bèl papa. M tou kontan chans ou monchè. Manzè vin pi bèl. E tou repran fanm ou wi baz. Non, m ap jere sa. Anben nan moman la ou pi bon ke mwen wi baz. Bon mwen poko jwenn ti grenn pa m nan monchè. A koulye a monchè, koulye a ou pral jwenn grenn pa w la monchè. On bon kouzin m kite sa. Kòman kou an te ye jodi a? Kouzin, yè swa m al nan ti fèt avèk moun m t ap pale w la. Ou konnen m pa ka bwè anpil. M bwè de, de twa ti bagay konsa, kouzin. Aprè sa, m bliye kote m te ye. Ou konnen m pa ka pa al nan kou akoz ou konn pwofesè sa mwen ap pale de li a jan l ye, jan l strik. Kounye a m oblije pran pòz ke m sou kou an, men m pa wè l non, m pa tande. Ou pa di l ou pa konprann? M wont pou m di sa paske l konnen ke lè m nan sal la m toujou bagay. M jis pa di l sa. Se pou sa yo la wi, lè y ap travay elèv yo depi elèv yo pa konprann yo sipoze reesplike yo sa. Pwochèn fwa depi w pa konprann, di pwòf la ke w pa konprann. Sonje m te pale w m di w gon klan gon klan nan sal lan, si ke m al demontre ke m pa konprann y ap gade m. Sa w te fè pou sa w ap viv pou moun? M pa men ou konnen w oblije. Ou konn kouzin ou timid. Ou gen pou wè menm klan sa l pa menm konn anyen non, menm konprann li pa konprann non. Medam sa yo, sa yo konnen yo pa konnen non. Sèl file pwofesè yo pwòp nan lekòl lan wi. Pou pwofesè yo voye w monte sa yo toujou fè. Ah wi se konsa yo fè. Yo an palan de sa menm, fò ta di lè m t ap vini an m te wè w deyò a. Oh, m manke bliye di w baz, gon kouzen m ki sot, ki te rele m talè a menn, a misye m sot kwaze la menn. A misye, on matant mwen voye yon ti bagay mwen la menn, voye yon ti kòb mwen la. Kèt gen kèk bagay nou pral kòmanse jere la menn. E vre menn. Yo, l ap bon papa, l ap bon wi menn. An palan de sa menm, kisa misye fè menm? Kiyès? Kouzen mwen, kouzen mwen? Ya, kouzen w lan. Ah, misye yon pakèt bagay, bagay livrezon, bagay. Wi, gen kèk lè menn, misye konn tèlman okipe menn, ou konnen misye gen plizyè bagay l ap jere menn. E mwen misye konn rele pou al fè kèk livrezon pou li menn, bagay. M konn ede misye anpil wi menn. Men kisa misye ap fè menm? Kisa, livrezon kisa menm? Ah, bagay. Plis bagay elektwonik menn. Misye fè yon laptop, chajè, bagay, ah, kèk bagay menn. Ok, se byen. Se bagay sa yo misye jere menn. Olye w chita menn, ou pito bagay sa. Misye sot pot yon ti bagay mwen la menn, kèt, m kontan anpil wi baz. Yeah, l ap bon menn, l ap bon. M pral kòmanse jere kèk bagay la. Men si m te gen yon fanm nan kay la, m t ap pi byen pase. N ap jere sa menn, sa gen pou l fèt kanmenm. Pase chak jou achte al achte bagay nan sachè pou manje bagay. Yeah, sa gen pou l fèt kanmenm baz, n ap jere sa. Enben men n ap antre menn. Yo, m pral degaje m a ti bagay la ou te kite pou mwen an menn. Clara, tout liv sa yo ou te etidye? Wi, lekòl la. Serye, lekòl la pa serye ditou. Tout liv sa yo pou etidye? Mezanmi, kòman te wè manje a? Bon, m pa konn si w te menm kou avè m. Ou menm ou te goute l paske m wè manje a te gen anpil sèl. Manje a te sale? E Ketch te fè l, li pa ka pa sale. Li gen lòt bagay nan tèt li. Bon, ban m di w, pa di yo sa non. Ou konn manje a te sale. Ou konn sa n ap fè pwochèn fwa? N ap ret tann lè l ap fè manje, n ap tou di n ap fè kòmand. N ap pito fè manje ankò. Konsa tou, ou ka fè manje a wi. M tande w fò. Ki manje ou konn fè? M konn fè manje, men m pa fè tout manje. Ah, m si ou pa fè tout manje. Men yo di m konsa ou fò nan fè spageti. Wi. Ah, lage la, lage la. Yeah, sa fò anpil. Ah, bon, fò etidye, ou konn sa? Wi, men se pa chak jou pou n ap manje spageti, fò nou fè lòt manje tou. Ou gen rezon, wi. M pa konn sa m ta fè non. Men, m ap al restoran pi souvan. Lage la, ptit sè. Ou sonje sa BIC di? Wi. Kisa l di? Kraze bèk nou. E kwè nan tèt nou. Nou se lajenès. Bravo, Ibi. Ale, ale etidye tande. Ebyen mande Neka. Kot kay m nan? M pa konn non. Oh oh, hey hey. Ebyen gad nan valiz ou an, èske w byen gade nan valiz ou an? M byen gade m pa wè kay la. Ebyen mwen m pa wè nan valiz mwen non. Ebyen sa m pral fè la? Ebyen mande Neka ankò. Ou pa di m gade Neka ankò. Ey. Gade nan valiz ou a, sa k di w pa nan valiz ou a? Pa nan valiz mwen non. Hein, sa k di w pa nan valiz ou a? Silence! Nous ne sommes pas des robots. Tu as bien belle dit. Avancez les enfants. Dites-moi, qui est la plus jolie? C'est moi, point barre. Sans ou avec mes lunettes, je suis la plus belle. Ok, je vais étudier toute seule. Écoute, Laïma, tu dois savoir que la vie n'est pas faite seulement pour étudier, on doit s'amuser. N'est-ce pas, Leica? Oui, oui. En Haïti, les enfants sont vraiment stressés à cause de l'insécurité. Qui plus est, le chemin qui mène à l'école est toujours barricadé. Sur ce point, vous avez raison, mais ça ne peut pas m'empêcher. Nou pral etidye J'aime Haïti, paj 18. Men ou pa manke pa renmen Ayiti. L'État garantit le droit à l'éducation. Il met l'école gratuitement à la portée de tous. Mais en Haïti, c'est le contraire. Merci. Fòk nou revize lakay nou aswè a. Ok, m ap vini. Timoun, écoutez, j'ai une idée. Quelle idée? M ap sèvi liv Clara pou l pa revize aswè a pou n te ka fè plis nòt. Je ne partage pas cette idée. Permission. Vas-y, Zazou, j'aime ton idée. Ok, les enfants, à demain. Ok, sexy, à demain. Ok, poupée, à demain. Kot liv mwen an? Ou pa wè l nan valiz ou a? Non. Depi ou pa wè l nan valiz ou a, konnen Zazou pran l. Pa enkyete w cheri, mwen toujou achte de pou mwen. Sa w t al eksplike Clara la? Rien, absolument rien. Kite l pase pou w wè sa n ap fè w ak gwo zòrèy ou a. Pa okipe gwo vant lan.